Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? M swete nou bon retou sou chanèl la e byenvini sou chanèl la pou sa ki fenk vini yo. Jodi a nou vini ak yon videyo trè espesyal ke nou pral pale de relasyon toksik. Nou konnen tout relasyon kapab toksik, men m ap touche sèlman relasyon amourez ki toksik, ok? Donk m chwazi sèlman relasyon amourez ki toksik, se paske m te nan yon relasyon amourez, m te pase prèske 5 an nan yon relasyon amourez ki te toksik. Donk, m konnen relasyon amourez ki toksik, se pa yon relasyon ke tout moun ta anvi viv ladan l, e se pa yon relasyon tou ke m konseye nou rete ladan l. M pa konseye pèsòn moun rete nan yon relasyon toksik, ok? Donk, se sa k fè jodi a m chwazi fè videyo sa pou nou. Dabò, yon relasyon toksik se kisa? Yon relasyon toksik se yon relasyon kote w ap viv sou presyon, ou pa alèz, ou pa konfòtab ditou nan relasyon ke w ap viv ansanm avèk yon megalomàn, yon narsisik, sètadi yon moun ki toujou vle kontwole santiman moun, yon moun ki toujou ap montre ke li siperyè a ou menm, yon moun ki toujou vle rabese w, minimize w. Kòman w ka fè wè ke ou nan yon relasyon ki toksik? Pafwa, nou konn nan relasyon toksik yo, nou pa menm rann kont de sa. Nou konn tèlman renmen moun nou ansanm avè l la, nou pa rann kont ke relasyon nou ladan l lan toksik, ou dimwens se nou menm ki konn rann relasyon sa toksik san ke nou pa rann kont de sa. Premye bagay ki ka fè nou wè ke nou nan yon relasyon toksik, se lè ke patenè an pa respekte w, ou dimwens ou pa respekte patenè an. Depi w ap viv nan yon relasyon amourez ou an koup ansanm avèk yon moun ki pa respekte w, ou dimwens ou pa respekte moun sa, konnen relasyon sa toksik. Ok? Relasyon sa se yon relasyon toksik li ye. Dezyèm bagay ki ka fè ou wè ke ou nan yon relasyon toksik, se lè ke ou pa ere, ou pa erez ditou nan relasyon sa. Depi ou nan yon relasyon amourez, ou pa ere, ou pa erez, konnen relasyon sa toksik. Paske ou nan yon relasyon amourez, ni ou ni patenè an, nou tou lè de ta sipoze toujou jwaye, ok? Se pou kè nou toujou kontan. W ap fè kè patenè ou kontan, e patenè ou menm an retou l ap fè kè w kontan. Men si toutfwa ou nan yon relasyon chak jou w ap kriye, chak jou w ap kriye, konnen relasyon sa toksik. Ou pa sipoze ap kriye chak jou nan yon relasyon. Ok? Nan yon relasyon amourez, ou pa ta sipoze ap kriye ditou. Ou pa ta sipoze ap kriye ditou, ditou, ditou. Ou pa ta sipoze ap kriye ditou. Twazyèm bagay ki ka fè ke ou wè ke ou nan yon relasyon amourez se mansonj. Depi ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, ou wè relasyon sa bati sou mansonj, konnen relasyon sa toksik. Li pa gen lòt non ke yon relasyon toksik. Depi w ap ba patenè ou manti, bon, patenè ou ap ba w manti pou un rien, konnen relasyon sa toksik. Katriyèm bagay ki ka fè w wè ke ou nan yon relasyon toksik se mank de konfyans. Ou konnen depi gen mansonj, aprè vin gen mank de, aprè vin gen yon mank de konfyans. E konnen depi yon moun pèdi konfyans nan ou, l ap fò difisil pou moun sa retwouve konfyans nan ou. Se de menm tou, depi ou pèdi konfyans nan yon moun, l ap fò difisil pou w retwouve konfyans nan moun sa. Donk, mansonj mennen a yon mank de konfyans. Pou m ap viv ansanm avè w, nou renmen, nou ap viv, nou ansanm, ou pa fè m konfyans, m pa fè w konfyans. E pou rele sa relasyon? Non, li pa yon relasyon amourez, li pa yon relasyon amourez ditou. Relasyon amourez, nou sipoze fè lòt konfyans. Cheri, m ap rive la, ok bebe. Bebe, m ap fè sa, ok bebe. Men ou nan yon relasyon, ou pa ka sòti, oubyen tout sa n ap fè se sou kontwòl. Nou pa nan yon relasyon amourez ki sèn, nou nan yon relasyon ki toksik. Ok, ou sipoze fè patenè ou konfyans e patenè ou sipoze fè w konfyans an retou. Senkyèm bagay ki ka fè nou wè ke nou nan yon relasyon ki toksik, se lè ke patenè sa mande pou chanje pèsonalite w, chanje moun ke ou ye a, chanje divès aspè lakay ou. Se vre, nan yon relasyon amourez gen de konpwomi. Lè ke m ap di ke nan yon relasyon amourez gen de konpwomi, sètadi, m nan yon relasyon ansanm avè w, m te gen yon konpòteman oparavan ki pa te bon. M vin ansanm avè w, m ap chanje konpòteman ki te negatif lakay mwen an. pou m viv byen ansanm avè w, pou relasyon nou ka mache byen. E ou menm de menm tou, ou te gen yon konpòteman negatif lakay ou pou nou chanje, pou nou ka viv byen. Men imedyatman ke moun sa ap mande pou chanje koulè po w, pou chanje gwosè dèyè w, pou chanje, se sa, divès aspè lakay w, sa se yon lòt bagay. Tout sa yo vin rann relasyon sa toksik. Imajine ou fin chanje w, m chanje koulè de po, m chanje gwosè dèyè m, m chanje yon pakèt bagay lakay mwen pou moun sa, aprè pi devan m wè ke moun sa pa ansanm ankò. Kounye a e mwen menm? Hein, kisa k vin rete pou ou? Kounye a e ou menm? Kisa k rete pou ou? Pandan w fin chanje tout, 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 ou chanje w nèt, ou chanje pèsonalite w konplètman pou moun sa. Kisa k rete pou ou an retou? Moun sa kite w. Ou menm kisa w vin genyen? W ap rekòmanse a zewo? W ap rekòmanse pou m tounen nan koulè m te ye a, pou m tounen nwa? Retire tout grès yo m te retire nan vant mwen, mete nan dèyè m te gen gwo dèyè paske moun sa pa te vle m. Ou pa te renmen fi a ki ti dèyè a, kounye a sa w refè? Hein? Di m. Nan yon relasyon amourez, gen de konpwomi, fò fè sakrifis nan relasyon amourez ou, men pa chanje pèsonalite w. Depi w wè moun sa ap mande pou chanje pèsonalite w, chanje moun ke ou ye a, konnen relasyon sa ap toksik. Sizyèm bagay ki ka fè ou wè ke ou nan yon relasyon amourez ki toksik, se lè w ap viv ak yon santiman de pè. Ou pa sipoze ap viv ak yon moun ke ou pè. Ou pa sipoze ap viv nan yon relasyon w ap viv ak yon santiman de pè, ak yon santiman de kilpabilite. Se kwa sa? Tout sa w ap fè, ou pè fè l pou si patenè an pral fache. Tout sa patenè a fè, li pè fè l pou si ou pral fache. Se kwa sa? Non, nan yon relasyon amourez ou pa sipoze ap viv ak yon santiman de pè, yon santiman de kilpabilite. Ou sipoze, se sa, ou sipoze an konfyans nan relasyon. Ou nan yon relasyon amourez ou sipoze an konfyans. Ok? Depi w nan yon relasyon amourez, ou pa ere, ou pa erez, ou pa gen respè nan relasyon sa, moun sa pa fè w konfyans, oudimwens ou pa fè moun sa konfyans. Moun sa ap mande pou chanje divès aspè lakay w, chanje pèsonalite w, oudimwens w ap mande pou patenè sa chanje pèsonalite, chanje divès aspè lakay li. W ap viv ak yon santiman de pè, oudimwens ou rann patenè ou an ap viv ak yon santiman de pè nan relasyon nou. Konnen se yon relasyon ki toksik. Paske ou ap viv ou sou presyon nan relasyon sa, ou pa alèz ditou, ou pa konfòtab ditou nan relasyon sa. Ok? E m ap mande w pou pran yon ti tan pou reflechi. Èske ou panse ke ou ka kondane tèt ou nan yon relasyon toksik? Èske ou panse ke ou ka kite patenè ou a viv toutan nan yon relasyon toksik? Ok? Reflechi. Paske yon relasyon toksik konn rann moun depresif. Yon relasyon toksik konn tiye moun. E m pa konseye pèsòn viv nan yon relasyon toksik. Epi pwochèn videyo m ap vini ansanm avè l, m ap vini avèk kòman ou ka sòti nan yon relasyon toksik. Ok? Donk m ap di mèsi a nou tout la ki te pran yon ti tan pou te gade videyo sa. Si w t ap gade videyo a, ou te renmen videyo a, ou te enjoy ti videyo a, m ap mande pou w abone a chanèl la, pataje videyo, j'aime epi kite yon kòmantè. Epi n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi.